Nou pral fè yon ti rezime de feyton an, nou tout konnen l deja ki se Orpheline. Nou wè se yon trè bèl feyton, enben jan n ap gade l lan la, depi lè paran Tera te fin mouri, Tera pèdi frè, enben Tera te deside vanje. Nou ka wè ke Erickson li menm ki se mennaj Tera, li pa t fè ni de ni twa, li te chwazi mete bagay la nan leta. Li swiv konsèy Tesia, poutan pi gwo kriminèl lan, kriminèl lan se Tesia li ye, men misye swiv konsèy Tesia, li pa t wè ni 1, ni 2, ni 3 bagay pou l te fè, se mete Fadaèl nan prizon. Ann di nou ka wè Tera pa kontan. Èske ou menm si ou te nan plas Tera ou tap kontan? Gen anpil moun si yo te nan plas Tera yo tap oblije fache tou pase moun nan se mennaj ou l ye, ilèvrè ke mennaj ou l ye, ou nikman parèt avèk chèf, ou fè chèf minote Fadaèl pandan se tan ke yo tap fè plan yo pou yo te fè bagay yo ansanm, pou yo te arive pran Tesia, pou yo fè sa yo gen pou fè ansanm avèk Tesia. Men, domaj, Erickson li menm ki ase soumoun antanke mennaj Tera, li just fè afè l selon lide Tesia, li pran lide Tesia te ba li an, epi li blo pwojè medam yo. Enben, se youn nan rezon nou ka wè Tera pa kontan avèk Erickson, e l menm ki di Erickson, Erickson dwe degaje l kou mèt Jan Jak pou l lage Fadaèl. Si l pa fè lage Fadaèl, ta sanble ke relasyon an ap oblije kraze paske misye Tera vrèman fache, Tera pa kontan e l menm ke di Erickson si l pa t gen respè pou li, li t ap pase l on kalòt. Nou ka wè malgre l fache men li jere emosyon li pa bat misye. Men pandan n ap fè ti rezime a ann kite yon kòmantè. Èske ou panse ke Fadaèl fè ase pou l ta ale nan prizon malgre l te vin deside repanti, men nou ka wè tout sa l te fè yo e pa ta pwòp volonte l, li gon moun ki t ap moute tèt li ki pa lòt ke Tesia, men domaj Tesia s on grenn entelijant, li ba yo konsèy, li te gentan moute tèt Tera, men domaj Fadaèl t al pale avèk Tera, li esplike Tera tout bagay, anben Tera te eseye konprann Fadaèl jiskaske yo mete tèt yo ansanm pou yo te ka arive fè sa yo gen pou fè avèk vwazin Tesia, men se domaj yo pa gentan fè sa yo gen pou fè avèk vwazin nan, domaj pou Fadaèl, Fadaèl ale nan prizon. Men daprè ou menm èske w panse Fadaèl ta dwe ale nan prizon? Èske w panse Fadaèl ap lage nan prizon an pou l vin kontinye batay avèk Tesia? Paske nou ka wè Fadaèl anfas Tesia, Tera anfas Tesia, sa vle di kleng nan ap rèd. Jan ke yo fè gwoup yo a, nou ka wè gwoup lan te vin a 2 ki se Fadaèl ansanm avèk Tera, enben li vin jwenn on lòt moun avè l ki fè 3, team nan vin an 3, ann di 3 fas 1, sa vle di bagay lan t ap myèl pou Tesia. Èske ou panse kote Fadaèl ye nan prizon an l ap lage e èske ou panse y ap arive fè sa yo gen pou yo fè ansanm avèk vwazin Tesia ki te koz lanmò tout moun sa yo? Ann di vwazin nan fè tèt Erickson, kounya la li lage Erickson nan pwoblèm ansanm avèk Tera, Erickson pa konn kisa pou l fè, Erickson ap reflechi, mezanmi bwa mare. Sèl sa m ap di nou, pa bliye abòne avèk chanèl lan, kite yon like, kite yon kòmantè. Di sa ou panse de feyton an ki se Orpheline e se youn nan feyton kap byen pase, nou ka di anpil moun renmen feyton an. Mezanmi, sèl sa nap mandew, kòmante, like, pataje, abòne pou ka jwenn tout sa nou lage, aktive ti klòch lan. Baww! Na wè ankò. Byenvini sou chanèl NB Promo a, enben nou pral fè yon ti rezime de feyton an nou tout konnen l deja ki se Orpheline, nou wè se yon trè bèl feyton, enben jan nap gade l lan la depi lè paran Tera te fin mouri, Tera pèdi frè, enben Tera te deside vanje, nou ka wè ke Erickson li menm ki se mennaj Tera li pat fè ni 2 ni 3 li te chwazi mete bagay la nan leta. Li swiv konsèy Tesia poutan pi gwo triminèl lan kriminèl lan se Tesia li ye men misye swiv konsèy Tesia li pat wè ni 1 ni 2 ni 3 bagay poul te fè se mete Fadael nan prizon ann di nou ka wè Tera pa kontan. Eske ou menm si ou te nan plas Tera ou tap kontan? Gen anpil moun si yo te nan plas Tera yo tap oblije fache tou pase moun nan se mennaj ou l ye, ilèvrè ke e mennaj ou l ye, ou nikman parèt avèk chèf, ou fè chèf minote Fadael pandan se tan ke yo tap fè plan yo pou yo te fè bagay yo ansanm, pou yo te arive pran Tesia, pou yo fè sa yo gen pou fè ansanm avèk Tesia. Men, domaj, Erickson li menm ki ase soumoun antanke mennaj Tera, li just fè afè l selon lide Tesia, li pran lide Tesia te ba li an, epi li blo pwojè medam yo. Enben, se youn nan rezon nou ka wè Tera pa kontan avèk Erickson, e l menm ki di Erickson, Erickson dwe degaje l kou mèt Jan Jak pou l lage. Fadael, si l pa fè lage Fadael, ta sanble ke relasyon an ap oblije kraze paske misye Tera vrèman fache, Tera pa kontan e l menm ke di Erickson si l pat gen respè pou li, li tap pase l on kalòt. Nou ka wè malgre l fache men li jere emosyon li pa bat misye. Men pandan nap fè ti rezime a ann kite yon kòmantè. Eske ou panse ke Fadael fè ase pou l ta ale nan prizon malgre l te vin deside repanti men nou ka wè tout sa l te fè yo e pa ta pwòp volonte l li gon moun ki tap moute tèt li ki pa lòt ke Tesia men domaj Tesia son grenn entelijant li ba yo konsèy li te gentan moute tèt Tera men domaj Fadael tal pale avèk Tera li esplike Tera tout bagay anben Tera te eseye konprann Fadael jiskaske yo mete tèt yo ansanm pou yo te ka arive fè sa yo gen pou fè avèk vwazin Tesia men se domaj yo pa gentan fè sa yo gen pou fè avèk vwazin nan domaj pou Fadael, Fadael ale nan prizon men daprè ou menm èske ou panse Fadael ta dwe ale nan prizon èske ou panse Fadael ap lage nan prizon an poul vin kontinye batay avèk Tesia paske nou ka wè Fadael anfas Tesia, Tera anfas Tesia, sa vle di kleng nan ap rèd. Jan ke yo fè gwoup yo a, nou ka wè gwoup lan te vin a 2 ki se Fadael ansanm avèk Tes avèk Tera, enben li vin jwenn on lòt moun avèl ki fè 3. team nan vin an 3, ann di 3 fas 1, sa vle di bagay lan t ap myèl pou Tesia. Èske w panse kote Fadaël ye nan prizon an l ap lage e èske w panse y ap arive fè sa yo gen pou yo fè ansanm avèk vwazin Tesia ki te koz lanmò tout moun sa yo? Ann di vwazin nan fè tèt Erickson, kounya la li lage Erickson nan pwoblèm ansanm avèk Tera, Erickson pa konn kisa pou l fè, Erickson ap reflechi, mezanmi bwa mare. Sèl sa m ap di nou, pa bliye abòne avèk chanèl lan, kite yon like, kite yon kòmantè, di sa ou panse de feyton an ki se Orpheline e se youn nan feyton k ap byen pase, nou ka di anpil moun renmen feyton an. Mezanmi, sèl sa n ap mande w, kòmante, like, pataje, abòne pou ka jwenn tout sa nou lage, aktive ti klòch lan. Baw!